Osi biza ke sa ka parèt, sa w ap gade la, s on gato. M konnen w tande nwa, e w wè nwa tou. W anvi di m twonpe m? W anvi di ke sa m t ap montre w pou gato a, se pa sa m montre w. Ebyen avanse. M pral eksplike w. Gato sa w ap gade la, li fèt depi an 460 avan Jezi Kris. M konnen w ap di kòman yon gato ki fèt depi an 460 avan Jezi Kris fè la toujou. Ebyen akoz de tout tan gato sa te fè anndan patisri kote l te ye a, li te vin transfòme an kokoye. Aprè ankèt yo te vin mennen pou yo te konn kòman patisri sa te fè fèmen, ebyen yo te arive jwenn ke se mèt patisri sa a, aprè yon mwa ke l te wè l te fè ap viv san ke l pa t ka respire, li te oblije touye tèt li. Se rezon sa k fè patisri a te fèmen. Non pa m se Atis Delito Dorlean. Je m.